Hello, bonjou, bonswa, byenveni sou chanèl paw la ki se Clip Ayisyen yo. Jodi a nou pral pale w de 5 bagay ou dwe fè lè w fèt leve nan kabann ou le maten. 5 bagay sa ou dwe fè si w ta bezwen gen yon bèl jounen devan ou. Premye bagay ou dwe fè lè w leve, se ranje kabann ou. Kabann ou dòmi an, li gen pousyè, li gen swè sou li. Si dra yo merite chanje, chanje yo. Epi, si yo pa merite chanje tou, ou kapab ranje dra a sou kabann nan. Gen moun, depi yo leve, yo kite dra a jan l te ye a, tou chifonnen sou kabann nan, li pa bon. Lè w fèt leve, kouvri kabann ou anvan w fè rès bagay yo pandan jounen. Dezyèm bagay ou dwe fè lè w fèt leve nan kabann le maten, se ale nan bathroom oubyen ale nan, kòman m ka di sa an kreyòl, ale nan douch ou, epi benyen, bwose bouch ou, bagay sa yo. Paske lè w ap dòmi ou swe anpil, kò a gen yon pakèt swè ladan l, ou ka santi sou moun, epi w al pran lari a tou konsa san w pa benyen oubyen san w pa bwose bouch ou, li pa bon konsa. So, lè w fèt leve, benyen, bwose bouch ou, bagay sa yo, pou kò a ka jwenn yon libète avè tout swè ki sou li. Twazyèm bagay ou dwe fè lè w fèt leve nan kabann ou, se fè spò. Kenenpòt kalite spò li ye a, si e kouri ou vle al kouri, kouri. Si e mache tou, mache. Si e abdomino ou bezwen fè, fè abdomino a. Fò w fè kò a aktiv, paske ou sot kouche, ou pa t ap fè mouvman, kounye a w fèt leve. So, fò w fè kò a aktiv pou l ka konnen, ban m ale. So, an nou kòmanse jounen an konsa. Fè ou fè spò anvan w kòmanse jounen an. Katriyèm bagay ou dwe fè lè w fèt leve nan kabann ou, oubyen pou kòmanse jounen w, se manje yon bagay anvan w kòmanse jounen an. M pa bezwen konnen kisa w ap manje, si e kafe avè pen ou ka bwè, bwè li, oubyen tout sa w gen pou manje lakay ou, manje l, paske manje maten se li menm ki pi bon. Depi w pa manje le maten, jounen w ap mal pase, paske depi w manje le maten, se sa ki pral kenbe w pandan jounen an. So, katriyèm bagay ou dwe fè lè w fèt leve, se pou w manje. Kounye a ou fin manje, ou fin bwè, senkyèm bagay ou dwe fè lè w leve le maten, se pran yon liv, etidye yon liv. Ok? Kenenpòt liv ou gen lakay ou, ouvè l, ou ka li pandan 20 minit oubyen 30 minit. Yeah, ouvè liv la, li l, paske lè w konn yon bagay, e pa pou kounye a l ap bon pou ou, but pou demen, ou pa konn ki bò w ka rive nan lavi a. So, lè w fèt leve, pran yon liv, li l pou 20 minit oubyen 30 minit. Yes, sa e 5 bagay ou te dwe fè, ou dwe fè chak lè w. N ap di w mèsi paske w te gade videyo sa. Si w te enjoy li, n ap mande pou w like, abòne w, epi peze ti klòch la pou w pa pèdi tout nouvo videyo n ap poste sou chanèl sa. N ap di w mèsi ankò, n ap wè w ankò pou yon nouvèl videyo. Mèsi, à la prochaine.